Pwovèb chapitre 3. Pitit mwen, pa janm bliye sa mwen montre ou yo. Kenbe tou sa mwen di ou fè yo nan kè ou. Se yo k ap fè ou viv lontan. Se yo k ap fè ou viv ak kè poze. Se pou w toujou viv byen ak tout moun. Se pou w toujou gen yon sèl pawòl. Mete pawòl mwen yo nan kou w tankou yon kolye, kenbe yo nan kè w pou w pa janm bliye yo. Si ou fè sa, Bondye va kontan avè w, lèzòm va lonmen non w an byen. Mete tout konfyans ou nan Senyè a, pa gade sou sa ou konnen. Toujou sonje Senyè a nan tou sa w ap fè. Li menm l a montre w chemen pou w pran. Pa mete nan tèt ou gen plis konprann pase sa. Gen krentif pou Seyè a, refize fè sa ki mal. Lè ou fè sa, se va tankou yon bon medikaman. W a toujou gaya, ou p ap janm soufri doulè. Fè wè jan ou respè pou Senyè a. Ba li nan tou sa ou genyen. Ofri l premye don ou rekòlte nan jaden ou. Lè ou fè sa, galata w ap toujou chaje danre, barik diven ou yo ap plen rabouch. Pitit mwen, lè Seyè a ap pini ou, pa betize ak sa. Lè l ap korije ou, pa dekouraje. Paske Seyè a korije moun li renmen, menm jan yon papa korije pitit li renmen anpil la. Ala bon sa bon pou moun ki gen konesans, pou moun ki rive gen bon konprann! Benefis l ap rapòte pi bon pase sa lajan bay. Avantaj l ap bay gen plis valè pase lò. Sajès pi bon pase boul lò, nanpwen anyen moun ta renmen genyen ki ka parèt devan li. Yon bò, bon konprann ap fè moun viv lontan. Yon lòt bò, l ap bay richès, l ap fè moun respekte w. L ap fè moun viv ak kè kontan. L ap fè w reyisi nan tou sa w ap fè. Moun ki gen bon konprann jwenn lavi. Sa bon nèt pou moun ki gen bon konprann. Avèk bon konprann li, Bondye kreye latè, avèk entèlijans li, li mete syèl la nan plas li. Avèk konesans li, li fè larivyè yo koule. Li fè larivyè yo koule, li fè nyaj yo bay lapli sou latè. Pitit mwen, kenbe pye konesans ou, pa pèdi konprann ou. Pa janm kite anyen fè ou bliye yo. Y ap ba ou lavi, y ap fè lavi w bèl tankou yon kolye ki pase nan kou w. W a fè chemen w nan lavi san w pa pè anyen. Ou p ap janm bite sou anyen. Lè ou pral kouche, ou p ap pè anyen. Lè w a fin lonje kò w, w ap dòmi nèt ale. Ou p ap bezwen pè, malè p ap rete konsa pou l tonbe sou tèt ou. Ni tou, sa ki rive mechan yo p ap rive ou. Paske se Senyè a ki tout espwa ou, li p ap kite ou pran nan pèlen. Pa refize fè byen pou moun ki nan nesesite chak fwa w santi w ka fè sa. Si w gen lajan sou ou, ou pa ka di frè parèy ou, Ale non, tounen demen, m a ba ou kichòy. Moun k ap viv ansanm avè w ki mete konfyans yo nan ou pa manniganse anyen ki pou fè yo mal. Pa fè kabouyay san rezon ak yon moun san li pa janm fè ou anyen ki mal. Pa anvye sò mechan yo, pa mete nan tèt ou pou w fè tankou yo. Paske Senyè a pa vle wè moun ki deprave, men li mete moun ki mache dwat yo nan tout sekrè yo. Madichon Bondye chita lakay mechan yo, men benediksyon l ap kouvri kay moun ki mache dwat yo. Moun k ap pase moun nan betiz, Bondye ap pase yo nan betiz tou. Men moun ki fè byen, l ap montre yo jan li renmen yo. Y a fè lwanj moun ki gen bon konprann yo, men moun fou, se wont y a wont. Pawòl la ankò, toujou pawòl la.